Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de lè nou pral gade videyo sa, se Antisipasyon ki rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo de Baky popilè e de Gandhi, yon jenòm ki pa twò popilè nan kominote ayisyèn nan, men gen yon videyo sou nèt la la k ap bay pwoblèm, anpil moun ap kòmante de li, swadizan Gandhi ta di mizik Dènye lèt lan, depresyon an, se mizik li li ye, se Baky ki vòlè l, donk nou pral fè w viv li ansanm, ou pral gade tout detay yo, videyo kote Gandhi li menm l ap eksplike, epi tout prèv yo kote li pibliye ekriti li te voye bay Baky an, donk nou pral fè w viv tout sa. Rete la, pa deplase, n ap pran yon ti kout poz, n ap tounen. N ap di yon gwo mèsi a tout moun ki deja kite yon like anba videyo sa e sa fè kè nou kontan. Ou menm ki poko abòne, tou fè sa kounya, sa fè nou plezi anpil. Se sèl fason ou ka ede nou avanse nan travay n ap fè a. Mèsi. Medam, mesye, touswit san nou pa pèdi tan, nou pral fè w viv videyo kote Gandhi li menm l ap eksprime swadizan se ta mizik pa l Baky vòlè paske li te pibliye l bay manadjè Baky a nan demand yon feat ki pa t janm reyalize e aprè li ta vin wè se mizik sa Baky li menm li sòti. Donk se ou k pral gen pou jije, kite mo pa w anba kòmantè a. Ann swiv. Avan m kòmanse m ap di nou m pa gen foli atis, ni m pa bezwen fè bòz. Yonn nan rezon ki fè m toujou di m pa gen foli atis, se paske m se papa 2 pitit, m ap viv Etazini, si m ta jwenn nenpòt ki djòb pou m kapab fè l. Paske lè w atis ou pa viv pou tèt ou, ou viv pou fanatik ou. Ou pa ta vle yon fanatik wè ou k ap travay nan yon restoran. Ann pran egzanp m gen yon konpayi cleaning, m ta chwazi m ap clean yon restoran oubyen yon otèl whatever sa m ap clean nan, oubyen m ap clean yon bank. Si yon fanatik wè m, m pral panse ak sa l pral di. Li ka pa fanatik mwen paske m pa gen yon standa. Men yonn nan bagay ki fè m mal Baky, aprè depresyon ke m fin viv, mwen chwazi m pataje yon tèks avèk manadjè w, ki se madanm ou. Nou fè pil tan nou pa okipe m. Lè m pèsiste, nou reponn mwen, nou di, se yon bèl tèks. An anglè nou te ekri m, nou di se yon bèl tèks. Men nan moman an la, Baky okipe. Ou pa kapab itilize tèks mwen an. Jodi a, ou soti depresyon, se menm istwa tèks mwen an, ou devye l, ou pran kèk bagay ki sanble avèk ou, kèk, epi w ajoute pa w ladan l. M ap pwofite di nou. Mwen fè videyo sa se pa pou m fè bòz, m pa gen foli sa, paske m gen ase nan lavi m deja. Men Baky, etanke yon frè. Antouka. Rap se kote k gen plis trèt. Baky, m ta renmen ou pwouve mwen, nan dat ke m te voye tèks la ba ou a, ou te gentan rekòde mizik sa, mizik depresyon an. Si w ka pwouve m sa, m ap delete videyo a e m ap mande w eskiz. Men si w pa ka pwouve m sa, se tèks mwen an ou konvèti an istwa pa w. Dezole frè. That's so sad, man.